Malgre van e mare, malgre lapli, move tan, malgre tribilasyon ak desepsyon yo, nou dwe toujou sonje, pi gwo bezwen nou se yon ti moso lanmou ak yon ti kal tandrès. Se yon ti afeksyon melanje ak yon ti vigil tandrès. Wi, ki dènye fwa ou sonje ke ou te pran yon ti tan pou sila ou renmen an, pou sila ki renmen w nan, pou ou te di l ke ou renmen l, pou ou te fè l konnen ke li konble w? Ki dènye fwa ou te fè yon ti soti avè l? Ki dènye fwa ou te fè l santi ke li enpòtan pou ou anpil? Ki dènye fwa ou te jwe ak li, manyen figi l, bo l, karese l, chouchoute l, ba l ti blag ak li pou w te fè l ri? Pou w te fè l santi ke l ap viv e ke l pa poukont li? Sonje, lavi se sa. Pa janm bliye, lanmou se tout sa yo a. Apre sa, tout lòt yo se degi. Wi, pandan l chita akote w la a, pandan nou nan machin nan, pandan w nan telefòn nan avè l, pandan w ap panse a li a, sonje di l ke w renmen l e ke l se pi gwo kado lavi janm ba ou, ke san li, lavi w t ap manke sans. Wi, ann pwofite, nou dwe pwofite lavi. Ann selebre l chak jou Bondye fè jou. Pa di wa gentan, paske pita ka pa janm rive, epi li ka pi tris tou. Wi, èske ou sonje? Èske n sonje? Ki dènye fwa?